M salye tout konpatriyòt mwen yo. Nenpòt kote ou pral tande odyo a, m salye w. Jodi a, m pral pale nou sou vaksen an. Toudenkou, nou konnen maladi sa ki te pran nesans li nan peyi Lachin, nan yon vil yo rele Wuhan. Nou konnen sa byen. Nou konnen maladi a te kòmanse Lachin, toudenkou, tout peyi kòmanse ap fèmen fwontyè yo pou Chinwa pa antre lakay yo. Anvan w kadè, nou gentan wè maladi a l tounen yon politik, yo pran l, yo fè politik avè l pou yo regle afè pa yo. Toudenkou ankò, nou konnen kisa ki rele nouvèl òd mondyal la ki gen pou enstale a. Toudenkou, nèg Illuminati yo pran kowonaviris la, yo sèvi l avè l kòm pretèks pou yo ka vini enstale nouvèl òd mondyal. Ok, m konnen gen moun se Sentoma yo ye, se lè yo wè yo kwè. Ou konprann? Depi l pa wè, li p ap kwè. Menm jan lè mesye yo, disip yo te di, nou wè Mesi a wi. Toma li menm li di fò l wè pou l kwè, ok. M konnen gen anpil nan nou menm se Sen Toma nou ye, se lè nou wè, nou kwè. Nou wè kote anpil nès, anpil nès deja pran vaksen an, yo gentan viktim, yo gentan mouri menm. Nou wè sa ak pwòp je nou. Apre sa, nou wè kote Joe Biden li menm, li te pran pòz l ap pran vaksen an, e pa konnen si se premyè minis israelyen an ki te pran pòz l ap pran vaksen, tout se manti. Lè w gade kèk imaj, kèk videyo, yo moutre w se yon po vaksen yo pran yo kole nan ponyèt yo, mis yo pran yo kole nan ponyèt yo, paske nou konnen moun sa yo rizye anpil, se ras sèpan yo ye, yo pa pran pyès vaksen vre. Se yon fason y ap mobilize nou, nou menm pou n al pran vaksen. An Ayiti menm, kòman yo pral bay vaksen an Ayiti? Paske yo konnen se yon pèp ki grangou nou ye, nou visye, nou renmen manje, yo pral itilize manje pou yo ba nou l. Yo pral di konsa, men y ap bay manje, vin pran vaksen. Alò, ou panse si yon bagay te bon pou ou, yo t ap fòse w pran l? Ou panse si ta gen yon vaksen ki ta bon pou ou, e ki, si yon vaksen yo ta, yo, ou ta malad, ou ta nesesite yon vaksen pou konbyen mil dola, ou panse yo pa t ap kite w mouri pou li? Kòman fè vaksen sa a, se ou, se fòse y ap fòse w pou pran l? Si w vle pran l menm, y ap menm peye w, paske yo tou konnen yo ba w lajan antèman w. Nou konprann? Moun ki resevwa odyo a pa kenbe l pou kont li. Pataje l youn bay lòt pou l rive de zòrèy an zòrèy pou nou tande. Si yon moun fin tande odyo a apre sa l pran vaksen l, nou menm nou pa responsab paske nou fè demach pa nou, nou di yon moun, piga w pran vaksen an. L te mèt sou nenpòt fòm li ye a pa pran vaksen. Si yo di w, o si w pa pran vaksen w p ap ka vin lekòl zafè. Si yo di w si w pa pran vaksen w p ap ka vin travay zafè. Nenpòt sa yo di w paske se sa yo pral pwopoze w yon fason pou yo fè w pè, yon fason, kòman yo konn di bagay sa a? Ok, m pa sonje kijan yo konn di l, yo pral fè w pè yon fason pou w kapab asepte pou w pran vaksen an, yo pral di w si w pa pran vaksen w p ap ka vin lekòl, ou p ap ka fè sesi, ou p ap ka fè lotbò. Yon fason y ap fè w pè, ou menm pou w kapab asepte pran vaksen an. M di nou byen deja, anpil moun gentan pran vaksen an, vaksen an, anpil nès gentan pran vaksen an, yo gentan mouri deja. Lè nou wè Joe Biden, lè nou wè prezidan Israël la, tan dot ankò, e nèg Illuminati sa yo, lè nou wè yo pran pòz y ap pran vaksen an, yo pa pran anyen vre, se po, se po vaksen an yo kole nan ponyèt yo, yo pa pran pyès vaksen vre. M kwè nou tande audio a, moun ki resevwa l an premye a l pral pataje l, li pral pataje l, l ap rive nan zòrèy tout moun. Si yon moun fin tande audio sa ou pran vaksen an, se ou menm ki responsab pou tèt ou, se pa ou menm, se pa nou menm ki responsab pou nou ok. Babay tout frè m ak sè m yo, se poutèt sa m te fè ti audio a, moun ki jwenn li e pataje l youn ak lòt pa kenbe l pou kont ou, dekwa pou nou kapab pwoteje lavi yon lòt moun.